Bienvenue sur Channel Jeff Denis 56. Salut tout moun, sa kap fèt, sa kap fèt. Donk, ou sou chanèl pa w la ki se Jeff Denis 56. Jodi a nou pote yon nouvèl videyo pou ou, pou nou montre w kijan ou verifye lè ou genyen sou YouTube. Lè m pale de lè ou genyen sou YouTube, se lè de vizyonaj epi konbyen lè YouTube kenbe pou ou. Donk, nan ti videyo sa, mwen garanti w fin gade l jiska lafen pou ou ka dekouvri konbyen lè ou genyen sou YouTube. Donk, pa bliye abòne ak chanèl la ki se Jeff Denis 56 pou ou ka genyen anpil enfòmasyon e pou ou ka konnen tou nouvo aktyalite ke nou lage yo. Donk, pa bliye, jodi a nou pral montre w kijan ou kapab verifye lè ou genyen sou YouTube. Pafwa anpil nan nou kap fè live men nou pa konnen konbyen lè nou genyen. Donk, an nou gade. Donk, si ou gen yon laptop, kisa w ap fè? Ou prale sou YouTube. Lè w rive sou YouTube, ou pral peze nan Ou pral peze sou foto pwofil la. La m fè yon klik sou foto pwofil la. Sa nou wè? Li make non chanèl mwen an avèk tout kont Gmail mwen. Li make votre chaîne, li make abònman peyman, li make YouTube Studio. Enben, otomatikman, mwen prale nan YouTube Studio. M ap klike nan YouTube Studio. Mwen klike nan YouTube Studio. Mwen kite l fè yon ti mache. Lè m rive, li ban m kantite abòne mwen genyen. La mwen genyen 2106 abòne. Si mwen bezwen konnen konbyen mwen genyen ankò, mwen fè yon ti desann pi ba. Kòm pa m nan li an fransè, li di accepter aux données. La m desann la nan accéder aux données. Mwen klike ladan. La, li ban mwen tout vizyonaj mwen genyen yo. Li ban mwen données analytiques de la chaîne. Sa vle di tout aktyalite sou chèn mwen an. Li ban m le nombre de vues a augmenté, votre chaîne a enregistré. Mwen genyen nombre de vues ki ogmante, se 3432 vues au cours des 28 derniers jours. Sa vle di li ban m yon statistik pou tout jou yo nèt. Donk, mwen pral gade pou tout jou ankò. Mwen ale la nan ti kesè sa, swiv byen. Mwen ale la, mwen klike ladan. Lè m klike ladan, li ban m tableau de bord mwen an la. Li ban m 7 dènye jou, li ban m 28 dènye jou, li ban m 90, li ban m deswit deswit. Kòm mwen pa bezwen sa, mwen te bezwen konnen nonb d'heures mwen genyen, ebyen mwen ale nan depuis toujou. Tout moun nou klike nan depuis toujou. Mwen non toujou. Donk lè m rive la, li toujou ban mwen evolisyon paj la. La, mwen di, Mwen ale nan menm done a. Li ban m, Votre chaîne a enregistré 14 877 vues pour le moment. Sa vle di pou le moman aktyèl ke m ap pale a. Ebyen la mwen gade vi a, mwen wè li ban m 14.9 K. Sa vle di m genyen 14 900 K vi moun ki gade. Ebyen nonb de vizyonaj mwen genyen ki se lè YouTube kenbe mwen an, li se 607.6. Sa vle di se 607 è mwen genyen ke mwen gentan fè sou chanèl la. Donk nou konnen ke YouTube mande yon maksimòm de 400, 4000 lè. Ebyen, depi w gen 4000 lè, ou pral antre nan monetizasyon. Ebyen la, kòm mwen te di sa, genyen sa nou rele enteryè, genyen nou rele eksteryè. Sa vle di nou gen dwa wè deyò a la genyen 7, 607.6, epi YouTube gen yon kantite l kenbe ladan. Pou m konn kantite YouTube kenbe a, mwen prale vè la goch. Lè m ale vè la goch la, m wè l make tableau de bord, li make videyo, li make playlist, li make analytics, li make kòmantè. Donk m pa bezwen sa, m prale sou logo S la ki make monetizasyon. Se nan monetizasyon sa ke YouTube pral kenbe yon pati pou mwen. Pa bliye mwen te di konsa, mwen genyen 2 pati kote mwen ka wè lè m yo. Mwen gen yon pati enteryè, mwen gen yon pati eksteryè. Pati enteryè a, se sa mwen genyen ki rele 607 la. Men sa YouTube kenbe pou mwen an, m ap wè l nan monetizasyon. Mwen klike nan monetizasyon la, mwen kite l fè yon ti mache. Mwen vire vè la dwat, mwen wè sa se logo YouTube mete a. Li di développer votre chaîne, donk m panse nou konnen, nou tout ap wè l. Ebyen mwen prale nan nombre d'heures ke YouTube kenbe pou mwen aktyèlman. La, lè m rive, YouTube kenbe pou mwen 552 heures de visionnage sur des vidéos publiques. Sa vle di se lè sa ke YouTube kenbe pou mwen. Pa bliye, m ap fè yon ti tounen pi dèyè pou mwen ba nou esplikasyon pou nou pa bliye sa mwen te di a. E tandiske mwen te genyen deyò a la, genyen 607.6. Sa se lè m te genyen an global, men YouTube menm kenbe pou mwen senpleman 552. Donk, se te meyè fason ou te kapab verifye kòman ou te ka konnen konbyen lè ou genyen sou paj YouTube ou. Donk,. Ou menm ki te renmen ti videyo sa, pa bliye mete yon kòmantè anba l e pataje avèk chanèl la, peze ti bouton klòch la pou ou ka toujou genyen tout notifikasyon e nouvèl videyo ke n ap lage chak jou. La nou wè mwen genyen 552 zè de tan ke YouTube kenbe pou mwen. Li di m ap bezwen pou yon minimòm l ap kenbe ankò ki se 4000. Depi m antre nan 4000, enben m ap antre nan pwogram monetizasyon. Mèsi paske ou te pran tan w pou gade videyo sa. Pa bliye pataje e abòne avèk chanèl la.